gen la? Moun sa yo pa janm pa nan diskisyon. Tèt chaje, n a demele nou. Bondye fè mwen granmoun pou m granmoun ale m prale. Cheri, Wi. Èske w santi w alèz? Non. Poukisa? Pou mwen cheri, m pa santi m byen. Gade kòman n chita la byen pwòp, nou alèz nou. Nou gen bèl kay, bèl machin. Gad kòman n chita la n ap pran plezi n. Lè nou gon timoun, nou pa konn kote timoun nan ye. Se poutèt sa k fè m di w mwen menm, m pa alèz non. E m pa, kòm ou menm tou, m wè ou menm, ou pa alèz tou cheri. Paske se pa konsa w konn ye anndan kay la. Sa manke sou mwen anpil. E l monte anpil anpil. Si w ap byen gade w ap wè, menm mwen menm m pa ka. Gade bèl kay nou, pil machin nou vle, machin nou vle, pil lòt bagay nou genyen. Ou ka imajine w? M konprann sa. M santi sa tou. Yo, yo, gade ti chè, mesye. M ap mande w, m pa ka jwenn ou kot telefòn ou menm. Yo, M gade w, mesye, m gade w, m pa ka jwenn ou menm. Chache kote. Yo, ba yo chaje nan menm la, frè, ba yo chaje nan menm la avèk mwen. M gen Gwadloup, Matinik nan menm la, m gen Ajantin nan menm la, m gen Chili nan menm la, gason. Kòb la fèt. A monchè, ou konn sa n ye deja. Etazini n ap tann rele nou kounya la. Yo, gade misye, nou pa gen anpil tan pou n pale, nou papa, fò n planifye yon repetisyon wi menn. Jou yo ap rive sou mwen la, e lòt semèn papa. M disponib menn. M disponib. Kèt menn. Cheri, daprè revelasyon m fè, timoun nan la l ap viv. E sèl nan mitan nou an l al ba ye. Men dat m kwè timoun nan ap viv kanmenm. Ki viv sa w ap di la cheri? Ou konn a ki laj, depi a ki laj timoun yo pran timoun nan? Ou ka di m ki laj li t ap gen kounye a? 10 ans. Kidnapè yo vini nan yon kay yo pran timoun, y al avè l, nou pa janm ka jwenn li, tout sa n fè, yo mande kòb, nan lè pou n pot kòb la ale a, nou pèdi kontak yo, nou pa konn lakay yo. Kounye a ou met nan tèt ou timoun sa ap viv? Wi, daprè revelasyon m, timoun nan ap viv cheri. Ou pa kwè nan Bondye? M kwè nan Bondye men m pa kwè nan timoun nan ap viv. E m kwè ladan l cheri, l ap viv kanmenm. Dayè gon sans, on bagay ki mache nan mwen li di m timoun nan la l ap viv. Dayè se e pitit mwen li ye, e m panse e pitit ou li ye tou. Men m panse si m di w on bagay ou ka kwè m. Dayè ou pa on moun ki tèlman kwè nan Bondye, ki konn al legliz pase sa. Dayè daprè revelasyon m, timoun nan la l ap viv e m ap jwenn timoun nan kanmenm. Kòm espwa ou ban mwen, m pa gen pwoblèm, m dakò ak sa. M kwè nan Bondye, m pa kwè nan timoun nan ap viv. Ou pa kwè ladan? Ou mèt kwè ladan cheri. Ou mèt kwè ladan. Daprè sa m revelasyon m fè, daprè dòmi, tout dòmi m ap dòmi e de timoun nan. M ap mache, tout sa m ap fè e timoun nan m ap wè anfas mwen. Anben kòm ou di, depi ou di m kwè nan ou, n ap jis lage sa ba Bondye kòm li gran. Anben, sa pou e sa pou n fè? Ann priye Bondye pou n wè sa Bondye a di pou nou. Anben oke bebe, mwen pa gen, m p ap fè pou pitit mwen pou m jwenn li non. Ye, kèt menn, shit, èske demen si Dye vle ap bon menn? Oh, demen fò m ta rele moun nan pou lokal la. Dayè ou konnen fò m òganize, fò m rele moun nan pou lokal la menn pou n ka planifye. Men nou 2 zè t ap bon pou nou menn pou repetisyon. Men inèdtan menn, nou pa gen anpil bagay non papa, 4 mizik n ap fè toune a, 4 mizik wi bro. Pou jan bagay yo ye la, pa gen anpil lè, nou ou konn gen anpil afich men pa gen anpil lè. Se yon ti bagay, yon ti bagay, yon baton. 15 minit, 4 minit, 4 mizik, kòb la fèt. Ebyen men, gade pou wè, e ou pa gen nimewo nèg lokal yo menm, fò ta bay yon pri. Yo, m gen nimewo yo, men ba nèg yo pri monchè, kite yon mesaj pou nèg yo, pou yo rezève inèdtan pou demen. Yo, pa nou ap di nou rele m nan menm, m te chanje nimewo yo menm. Sa w di m la? M te chanje nimewo menm. Ok, m ap voye kontak la ban m just. Sa fè m ap plede rele w m pa ka jwenn ou nan menm, enben voye l mwen, voye l mwen. Epi gade non, kite yon mesaj pou nèg yo, pou nèg lokal yo. Epi tou m ap ba w repons, lè yo ban m repons. Demen blòk 2 zè, blòk 2 zè, m pral tann ou nan lokal la. Ebyen pa gen pwoblèm, depi tout bagay ok m ap annik tou sa, epi tou w ap tann mwen nan lokal la, oubyen sa k rive anvan. Pa gen danje, pa gen danje. M konnen w renmen pa moun reta papa, m konnen. Toujou ap bay manti frè m. Ebyen fò m ba misye pwen la, m lage. Pa gen cho. Zanmi w soti tou fache konsa, li frape pòt la, li. Ah, mwen pa anyen. Ou konnen, Minou, ou konnen Minou e konsa li, yon moun konsa li ye. Pwoblèm pa nou, m ap jere sa, pa enkyete. Ou kwè? Pa enkyete, m ap jere sa. E bagay pa nou. Ebyen ok. M ta swete nou aranje sa. Aranje l. Anfòm? Wi, ok. M byen, m poze. N ap ranje tout bagay, ou konnen. Dakò. Yeah. Kèt. E pa ti dam, a pa ti fi Manou an. E li menm wi. Ey, demwazèl! Ann pale w. Ou anfòm men? Vini, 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 vini la. Pase la. Ou pa sonje m non? Non, m pa wè kiyès. Ou se pitit Manou? Wi. Ok. Manou byen avè m lontan nou te wè lakay an, ou te pi piti. Ou konprann e kounya. Manman m konn toujou ap pale m de ou. Ok, ok. Men apa sa, men kòman w ye menm? Kòman Manou ye? Ah, m anfòm. Manman m pa tèlman pòte byen. Okontrè se sa k fè m pran lari a la. Ok. M ap gade. Men se yon moun nan kay la ki pou travay nan kay la paske manman m pa tèlman santi l byen. Oh, li pa anfòm? Non, li pa byen menm. Sa w genyen menm? Li pa fin santi l nòmal, li pa byen menm. Okontrè, semèn pase e lopital m sòti avè l. Se sa k fè m pran lari a la tou, m bezwen yon moun pou met nan kay la, ki pou ka travay, ki pou ka ede l nan travay li yo, paske m santi manman m fatige. Kòm m rankontre avè w la, e zanmi l ou ye depi lontan, Wi, m panse w ap ka ede m jwenn yon moun pou met nan kay la avè l. Bon, ou konnen, men sa pa fasil non, men. Demwazèl, poukisa w frape m konsa? Frape w? W ap mache tèt anba nan telefòn ou di m frape w? Men omwen, oh! Non, m pa. Pa sipoze frape m konsa. Atan, m rekonèt ou wi. Mwen? Wi. Ki kote? Depi byen lontan sa. Byen lontan? Se pa Christy? Wi, men ou menm kiyès ou ye? Mayli, ou pa rekonèt mwen? Mayli, oh! Oh, ma chérie! Sa fè lontan. Kòman w ye? Anfòm, anfòm, e ou menm? Ah, mwen la, pitit, m poze. Oh, lontan sa nou pa wè vre, non? Wi, san regle menm. A pitit, m marye, m gen 2 timoun, e ou menm? Ah, ou konnen nou la, afè etid nou, n ap regle, n ap travay. Ah, ou toujou lekòl la? Wi. Oh, felisitasyon, ma chérie. Ok. Wi. Apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, wi. Gras a Dye. Ok. Oh, m felisite w, vrèman bèl, wi. Ah, mèsi. Ah, ou konnen pitit. Ah, ou la. Chaje, wi. Enben ok, m pa gen pwoblèm kòm ou bezwen yon moun serye pou ede manman w nan tout aktivite yo. Men, yo pa fasil non. M ap fè kou m konnen pou m ba w moun, ok. E m ap ba w, m ap fè w met nimewo w la pou mwen. Men menm lè m ka ede w nan bagay sa. M ap chèche yon moun pou ou ka ede w. Ok, ou anrejistre l ou konn non an deja. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men m pa ta renmen pou w ban m yon move moun non. Non, m ap ba w yon bon moun serye, nòmal, ok? M konte sou ou wi. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w, dakò? Kòman mari w ye menm? Ah! Nèg sa pitit e pwoblèm l ap bay. Ki pwoblèm li ba w konsa? Oh, m tande gon vwazin bò lakay la, m tande l gen pitit li, m tande l gen rèv, m tande l ap ede l reyalize rèv. Ah! Pakèt de magouy, m tande l ap bay lajan. Ah! Bagay sa ban m pwoblèm. Franchman. Men sa pa yon pwoblèm non, men paw la l pa okipe l? Li okipe l, men oh, m konnen li lajan, li lajan. Ah bon, kiyès ki mari w menm? Wood. Wood? E avan li fè ti gason an? Ti gason? Ki ti gason? Ah, m panse se Wood sa wi. Kòm gen plizyè Wood, m ka konfonn yo. Petèt, men èske se Wood pa m nan? Non, m ka konfonn yo paske gen plizyè Wood. Bon, petèt. Bon, petèt. E, bon, èske w pa ka ann al la, pi ba la, nan al fè? Kòm nou gen lontan nou pa wè. Ah non, m vrèman prese wi. Ah, ebyen ok, ann fè echanj nimewo la. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò kòkòt, n ap fè sa tou. Ok, m te kontan wè w wi. Ou menm tou, vrèman bèl. Mèsi. Dakò, yon lòt fwa ankò. Dakò. Good. Konbyen pitit ou gen? Oh, an mwen vini, men ou te nan lari, ou parèt, e wi, konbyen pitit ou gen, ou pa menm salye menm pou di cheri, se ou pou m pase jounen an. Non. Konbyen pitit ou genyen? E sa m mande w. Bon, ou pa, e pa sa m di w. Poukisa ou pa salye m avan, pou ou pa vle pale? Èske ou pa vle pale? Ban m di w, m gen de pitit, sa m gen avè w la? Pa gen pwoblèm. M pral mennen envestigasyon mwen menm pou m konnen. Ebyen, se yon moun nan lari a k ap ba w tripotay. Pa gen danje. Ok, tande? Ok. Bon. Ou serye kote w sot la? M ba granmoun.